Medam e mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap swiv kou a nan moman sa. Mwen te di mwen ap pote gam pou ou maten an. Enben, se gam ki rantre lakay ou, randevou pou mizik pote gam pou ou. Men, pou nou kòmanse, n ap jis kòmanse nan definisyon de gam. Definisyon de gam, se ansanm de 7 nòt. Ansanm de 7 nòt lan, mezanmi, lè m pale de ansanm fransè, tout 7 nòt mwen te moutre w depi de do a si, de re e do dyèz, a kote l fini an, se li menm. Depi w pral konte, men lè yo pale w de 1 a 7, se nimewotasyon. Mwen gen pou m fè kou nimewotasyon de chak sa m pral ban nou. Ok? Men pou maten an, m pote pou ou fòmil e yon egzanp de gam de do majè, ok, e m sot di w definisyon se ansanm de 7 nòt, sa vle di 7 nòt m te moutre w yo, se yo menm tou ki pral sèvi 7 akò anndan gam nan. Tout sa m te moutre w yo, senpleman ogmante, ogmante lè w pral itilize, m te di w pral itilize l pou ranplase yon sizyèm. Men w ap jwenn majè, minè, diminye. Ok, ansanm de 7 nòt majè, minè, diminye. Ok, nou pral pati. Fòmil, dezyèm bagay n ap pran pou kapab fòme yon gam, ou bezwen konn fòmil. Si se gam majè, ou pral dèyè konn fòmil gam majè. M pote fòmil lan pou ou. Fòmil gam majè. Gam majè egal a 1 majè. Paske se sou majè l ap kòmanse. 1 majè plis 2 minè plis 2 majè plis 1 minè plis yon diminye. Lè l rive sou diminye a ki setyèm nòt lan, li pral pran yon lòt oktav pou l rekòmanse sou do ankò. Fòmil sa, n ap jwenn li sou pati piyano a, nou ka gade pati sa m kite l vid. M pral plake fòmil lan la pou ou, paske m te di se pirman pratik. Men sa m ap ban nou l pou nou bay. Fòmil sa pou gam majè a, li valab pou tout sa yo. Ni pou do, ni pou do re, ni pou do dyèz, pou tout nèt w ap kab fòme l. W ap kab fòme l, ekskize m, w ap kab fòme l, pandan ke w ap kab fòme l lan, e answit m ap ba ou tout pou w ka konnen yo byen. Ok, dezyèm, m fin bay dezyèm fòmil lan. Twazyèm fòmil lan, ou dwe konnen prensip ton e demiton gam yo, mezanmi. Ton e demiton gam yo. M te di prensip, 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 lè m t ap bay al nan kou ton an, m pa sonje nimewo a, e nan ki nimewo l ye, èske, bon, al gade yo paske mwen mansyone tout non yo, ok. Pou fòme yon gam tou, m te pale de ton ki tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8, mezanmi. Lè m fè 1, 2, 3, 4, antre 4 e 8, pou m fòme yon gam majè, mwen dwe jwenn yon ton. E antre 7 e 8, lè m di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mwen dwe jwenn yon ton tou ki tonbe antre 7 e 8. Wè, antre 3, 4, antre 7 e 8. Kisa lè ton an pa tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8 li pral fè? Gen yon bagay yo rele alterasyon. Lè m pale de alterasyon, mezanmi, pa tande mo fransè pou nou bagay. Mezanmi, lòske 3 a pa, ton an pa tonbe antre 3 e 4, ban m ba w yon egzanp, nou gade, yo pran gam de do kòm gam de referans paske tout bagay yo respekte, wè. 1, 2, 3, 4, wè, 1, 2, 3, 4, n ap gade la, ton an tonbe antre 3 e 4, sa respekte. Dezyèm ton an tonbe antre 7 e 8, la li respekte. Enben, nan ka sa, se poutèt sa, gam de do pa gen nwa ladan l. Se nwa yo ki altèrasyon. Si m ta pran yon egzanp tou koup de gam de re, byen ke m poko ap pran gam de re, nou pral pran, nou kòmanse pa re. 1, 1, 2. Ton an vin tonbe antre 2 e 3. Piske l vin tonbe antre de etwal la, la nou pa ka jwenn blan. Se poutèt sa nwa sa vin pran nesans. Se sa ki alterasyon an. Sa vle di pou konplete, lè m fè 1, 2, kounye a la l vin pa bay, sa vle di yon ton, de sa a sa, yon ton, de sa a sa, yon ton. Lè m pral travèse la, li pa ka bay. Mezanmi, ann rete nan gam de do, aprè m a pale nou sa k de alterasyon. Mwen ba nou twa prensip pou fòme yon gam majè. Premyèman, fòmil lan, ki se yon majè plis de minè plis de majè plis yon minè plis yon diminye, ki ba ou sèt sa yo. E chak sa yo, si w konte sa m ba ou a, li ba ou sèt nòt sa yo. E menm sèt nòt sa yo, n ap gade a, se sèt akò yo ye. Depi m pale de sèt akò, sa vle di lè m pran do, m pran do majè, e re minè, e mi minè, fa majè, e sòl majè, e la diminye, epi, non, e pa la diminye, non, la minè, la minè, epi si diminye. Do majè, re minè, mi minè, fa majè, e sòl majè, e la minè, epi si diminye. Mezanmi, sa w wè m bay la, se fòmil lan m sot aplike. Yon majè plis de minè plis de majè plis yon minè plis yon diminye. Li ba w sèt la. Mezanmi, mezanmi, gade yon randevou mizik k ap pote mizik. La, si w pa konprann, si w pa konprann, toujou poze kesyon, m ap toujou bay. Sa m sot di la, li aplikab pou tout. Senpleman, lè w pral pran lòt gam yo, mezanmi, ou pral bezwen aplike prensip ton e demi ton. Ton dwe ton, ton sa dwe tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8. Depi l pa tonbe la, mezanmi, ou pral jwenn sa yo rele altèrasyon. Anvan m fini, èske m pa ka gentan ba nou yon ti bagay? M ap ban nou yon ti bagay, yon ti mizik ki di Great is your mercy. M ka jwe l sou gam nan, ban m wè. Ok, ban m eseye l pou wè. Mezanmi, se la nou mete fen ansanm avèk nou sot wè sa m sot fè sou gam nan. Se konsa tou, lè w fin byen konn gam ou, ou pral kapab konnen, ou fè tout sa. Medam e mesye, se tout sa m te pote. Pa bliye lave men nou, mete mas, ok? Epi answit, toujou, toujou, toujou aplike prensip yo di nou yo. Sa enpòtan, yo enpòtan. Aplike prensip yo, epi m ap kontinye remèsye tout moun ki ap sipòte mwen. M toujou remèsye e salye Pastè Henry e Pastè Philippe, manman m, papa m, fanmi mwen, madanm mwen Désir Schneiding ki Ayiti, sè m ki nan Chili, sè m yo, frè m yo. M p ap bliye remèsye nou e tout moun ki te pote kolaborasyon, Mesye Gregory ki se yon gwo bagay nan Randevou Mizik paske l te fè yon ekip travay.